3. Wi, alo, patwon. Wi, patwon. Sa va, sa va, patwon. Ok, patwon, ok, patwon. Ça va, patron, ça va, patron. J'arrive, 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 patron. Ok, ça va, patron, j'arrive. J'arrive, patron, oui. Ok, ça va, patron. Merci, patron. Oh. Sa yon chay nòk rele m la wi. Bon mesye pou apèl la tande sa lap di m jan m bezwen. Alo? Aguila cheri kòman w ye? Mwen byen ou menm? Mwen la m poze map swiv. Evre ou pa tèlman byen? Tèlman ou panse avè m? Ni mwen menm tou wi cheri. Di m non, apa m pa janm wè w, kilè m ap wè w bebe? Non, li pa la non. Si l te la w konnen nou pa t ap ka ap pale konsa. Sa w ap fè la kounya la? Ay. M pa konn kote l ye, m pa ka di w m ap rive wè w kounya non, men nou ka wè aprè, men m pa ka di w pou kounya paske m pa konn kote l ye. Ou konn ou fè m renmen w anpil? Non, non, m pa ka, enben ok, m pa konnen, m ap rele w. M ap rele w. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm, n ap pale. Cheri, mwen t ap pale nan telefòn wi. Ou menm cheri, m pa t ap pale nan telefòn non, m t ap okipe yon bagay. Mwen fistre. Fistre cheri, poukisa m fistre a? Ok cheri, e bon patwon an rele m la e pou m al rive nan travay la. M t ap fè yon lekti andedan an, m t ap chache non kèk moun. Kounya pandan m gen gade m wè telefòn mwen sonnen, li rele m la, li di m al nan travay la kounya la pou m rive kote. Chak jou w sòti patwon an rele w menm, ou menm chak jou menm ou gon randevou a patwon an, ou pa janm gen tan pou kay la menm. Men cheri, se travay sa m ap fè la ki pou ban m manje lakay la, li ki pou peye kay la. Ou konprann? Men cheri, chak jou w sòti ou di m wè kot patwon an. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm baby, m ap vini tande. Ti tèt la bèl. Konsa w annik parèt, w annik parèt, ou pral kot patwon. Pa gen pwoblèm, ale, ou mèt al kot, wi ale, al kot patwon. Babay! Al kot patwon. Lè w byen gade malandren k parèt la ki fè gwo apèl la. Antouka kòm li di m l ap rele m ankò, m ap tann apèl li paske fò m kontinye ap travay. Paske m konnen fò l rele m kanmenm. Fò l rele m anpil bagay. Ki travay nou fè la? Nan bidjèt. Konnen travay pou ba l manje. Si m pa t travay konsa li pa t ap renmen m. Se vre? Ala fanm renmen mesye ki ta rele m ankò wi. Bebe. Kon mwen la la. Di m non m malad gage. Hein. Enben. Enben cheri, m bò bannann nan cheri m ap fon ti netwaye mwen la bebe. Ah. Enhen. Ah, w ap vini? Non, ou mèt vini, ou mèt vini. M bò bannann nan la kote yo abitye vini an, konprann. M ap fon ti netwaye la, m ap tann ou tande. Ok, bon. Bon, fanm nan rele m, fanm nan bon. M pa jwe tou de la. Antouka, m t ap travay. Pa gen pwoblèm non, men m ap vini. M ap vini. M deja prèske rive sou ou. Mesye, epa dat manzè rele m di l ap vini la. Bon, men bagay k ap monte m nan raje a, bon. Si manzè poko di l ap vini. M si ande m fè m pa t vini m te rete. Ah. Oh! Cheri! Agela, kòman w ye? Mwen byen, ou menm? Sa w regle menm? Epi m di m t ap panse a w la. Ni mwen tou wi cheri, m t ap panse a w tou wi. Di m non sa w regle cheri. Ah, mwen la, mwen la, mwen anfòm, m ap swiv, di m non malad la, ki sa la? Li deplase. Li deplase, l sòti. Ah, bon, m te di w, m ap pran ti tan rankontre w la lòt la. Fò ta gon ti bagay pou m ale achte, si m pa gen. Oh cheri, pa di sa. Sa w fè Sa pa bon ti bagay menm? Hein? On sèlman rive wè ya? Non, la, la, non, la, non. M pa ka rete anpil non, paske w konnen, ou konnen mesye pa konn kote m fè, m pa ka rete anpil. M ale. Ebyen ok cheri, non m ap ba ou l pita. M ale, m ale cheri, n ap pale. M pa konnen kòman sa ye, fi a ki mete m sou sa menm, li fin pale ansanm avè l, epi kounye a m panse li pral ban m yon ti bagay kòm mawozo a pa la kounye a. Enhen! Men mesye, ou wè fanm ou wè la, mezanmi. Ou wè fanm ou wè la. Gade swa, gade swa fanm a Jojo a. Bon, ok, konsa m ap fè. M ta konnen nan lè la kounya la, nan lè a 3 zè pou midi sa la. M ta konnen Jojo ale kite l ap vin sot nan travay. M ta konnen m ap jwenn avè l nan bout chimen an kanmenm, m pa jwenn avè misye. Pou m ka pale zè a fanm la. Kounya men kote fanm la ap byen pase ansanm avèk Tchaïno laba la. Èske nou wè istwa mezanmi? Èske nou wè? Èske nou wè? Ok, pa gen pwoblèm. Antouka, m pral laba la, m tann misye nan pwent chimen an. Di misye ap parèt, menm lè m konnen misye ka pa pran. Men nan fason ke m ap di sa, si pou misye pa ta pran, konnen di misye fè yon egare taye nèt, li pa ta pran. Paske pou jan m wè fanm sa avè misye ap byen pase la. Monchè, m pa ka. Mesye, m fin fè bagay la la, men m pa t dwa fè bagay la, men pa fòt mwen. Mwen patwon an rele m, li di m pou m vin kote. Sa se revokasyon misye ta fè. Mwen m pa t panse yo te ka revoke misye. M te kwè sa pou misye. Se pou fason li ap travay, li toujou ap pran pòz sipèsta. E travay moun pa dwa pran pòz sipèsta ladan. Wè mwen, m revoke misye la, men menm, m panse ke menm yo ka revoke m tou. Konprann? Men kòm yo se misye revoke avan, m pa gen pwoblèm. Ok, m pa se. Ah, yo, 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 yo! Oh, sa ki la, sa ki la, zanmi? Sa ki la menm? Oh, ki jan w fè ban m gwo lanmè sa m pa konprann non. Monchè, monchè, ou konnen nou menm gason. Se mizè n ap toujou pase. Oh, oh. Sa w gen, sa w gen, ou gen pwoblèm? Monchè, m ap di w yon bagay. Men ou konnen nou menm jenn gason, laplipa nan nou, eskize m wi, laplipa nan nou konnen ki jan nou landjèz. E kisa ki manti m fè zanmi? Poze w, ou pa poze w m ap vin avè w monchè. Èske w konnen se yon patnè ki rele Tayino? Tayino wi, gon jaden bannann bò tou pre kay mwen, tou pre gwo kay mwen, tou pre mwen. Zanmi w misye? Misye patnè m ye. Ah, ben ok. E tout tan, li toujou ban m bannann tou, mwen m toujou bay ti bagay tou. Li toujou bay ti monnen tou, li toujou ban m kèk bannann. Èske e pa Betty ki madanm ou an? Wi, Betty yon fanm, li pa twò gwo, li pa gwo non. On sexy. On fi, on fi wouj. Li toujou renmen mete wòb, bagay. Bon! Ha ha! Mesye Jojo, m ap di w sa la, pa pale twò fò. M sot wè l avè Tchayino. Ah, bon, monchè. Y ap pale pa nan dèyè bannann. Alò, pito, m jwenn yo, kòmsi bouch a yo ak lòt, e bon, bon, bon. M di, m ap di w sa. Men si w konnen w ka mete m nan lari, m ap gaspiye w. Yo, Lopito, si yo kèk ti kòb ou konnen ou bezwen nan men m, ou mèt di m sa. Ah, kòb, kèk ti kòb, bon, mesye, kèk ti kòb, bon, m pa fin ba w enfòmasyon. Non, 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 ou di konsa, e kòb m bezwen nan men w. Mwen, mwen la avè Tayino, nan de pi bon, de laba, nan ti jaden bò Tayino laba. Ou konn ti jaden an? Nan ti kè m ap bat, gen kè m vle. Men konsa, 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 konsa. Konsa. M di, dosye sa m pa ka pa lage nan men w, paske se yon gason w ye. Si w pa kwè nan mwen yon lè, di konsa w prale nan travay. Ou tande? Si w prale nan travay epi di fi a konsa w prale nan travay, ak ou ka pa vini bonè oubyen si w konn lage a 3 zè. Di jodi a w ap lage a 6 zè. Epi lè sa parèt, epi, epi, fon reyaksyon oubyen sere. M a jwenn li nan bann nan. M prese nan bann nan. Fon reyaksyon sere, sere nan, sere, sere, tankou, e kote on pe bann fè touf. Pase nan pe bann ki plis fè touf la. Epi w ap wè tout enfòmasyon an ba yo. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E pa janm pa bon non. Tou senpleman m di w pou w ka mete m nan lari. Pa gen pwoblèm. Si w mete m nan lari, m a ka siye w. Pa gen pwoblèm non, ou pa bezwen kriye monchè, ou ap fè kaka la monchè, pa bezwen kriye non. Non, m p ap kriye non. An ok. M p ap kriye. Pa dekouraje non patnè pa m. Depi e gason yo fè pase mizè patnè pa m. Pa mete nan lari m tou. Non. Ok ok. M p ap kriye. M ap prese, m ka fini, m ap pran. M p ap kriye. M p ap kriye kòm m pral veye anba. M pral veye anba, m p ap kriye. M p ap kriye. Kisa gen la? M pa gen anyen non. M wè w ap kriye. M wè w ap kriye. M pa kriye non. M tande w, m p ap kriye, m p ap kriye, m p ap kriye. M p ap kriye. Bon, ban m di w yon bagay, kòm m wè w ap kriye, m pa konnen si sa deranj w. M pa renmen lè w di m ap kriye a, m p ap kriye. E, m sot wè madanm w la la wi. M pa di w, m sot wè anba a la wi. Kote? Avè w nèg. M pa di w sa pou w fè kont non. Lakay la. Men m di w sa se jis pou veye w lakay la. M pa di w sa pou anyen. Mèsi, mèsi, mèsi. Ou tande? M p ap kriye. Pa kriye, pa kriye Jojo, pa kriye. M p ap kriye non. M pa kriye, mèsi. M p ap kriye. A pou kòman ou fè sa? Ou pa konnen m konn bay bon sèvis deja, kounye a w vin di m bay bon sèvis. Ey, baby cheri, m manti kò w.